Latis antiyè, la n ap pale de, kòman l s'appelle ankò? Anthony Joe. E aprè dènyè deklarasyon ke misye fè nan vil Okay, e anpil moun Okap fache, si n vle, e de deklarasyon sa a de Anthony Joe fè sou vil Kap Ayisyen, e jis pa yon remak. Misye te donk, Anthony Joe, misye pran anpil prekosyon nan retou li, e nan pasaj li ankò sou Okap Ayisyen, e sa pa ta dwe deranje, si nou vle, e kominote ayisyèn. Okontrè, m panse ke Anthony Joe di yon bagay ke anpil nan moun ki konsène pa fè oubyen pa di. Jeneralman, se ta, li ta dwe kanmenm, e pitit Kap Ayisyen, atis Kap Ayisyen, e moun k ap viv o Kap Ayisyen, anndan vil Kap Ayisyen, k ap viv sitiyasyon malpwòp sa a, nan eta anpil nan nou remake, ebyen, tout vil lan sal, anpil fatra, pandan ke vil lan ap dirije pa de moun pitit Kap Ayisyen, timoun ki leve, ki grandi, tankou majistra Patrick, konnen kijan Kap Ayisyen te ye yon epòk, e jodi an ki rive kòm premye sitwayen akonpanye de madam, bon, si m pa raple m two byen, e l'autre membre katèl e ki nan, k ap dirije komin nan, k ap dirije vil lan, e ki kite Kap Ayisyen nan sitiyasyon li ye a. Donk, se sa ke anpil nan nou te dwe di. Anpil nan nou jodi an ki gen mikwo nan vil Kap Ayisyen, anpil nan nou ki jodi an ki atis, ki sòti, ki pitit Kap Ayisyen. Se nou ki ta dwe di l. Donk, malerezman, se yon sitiyasyon, ebyen, ki rive, ki poze ke nou te ka rezoud. Nou ka imajine w si katèl majistra Kap Ayisyen an te angaje l dèyè travay sa pou pa t kite sa rive. Donk, m panse ke atis lan pa t ap viv li. E mwen menm ki petèt a leksteryè, donk ki pa moun Kap Ayisyen, jeneralman, e jodi a m pa gon kote ke m sòti, men kite m di nou ke sa vin nan zòrèy nou. Sa vin nan zòrèy nou pou di nou ke Dadou, èske w pa kapab pale kesyon sa a? Anpil moun o Kap Ayisyen ap rele, men petèt anpil nan yo ki pa vle angaje yo, kite m di nou etranje a pa osi ipokrit nan eta nou ipokrit. Gen anpil nan nou ki genyen, e si nou vle, relasyon avèk manm katèl, majistra Kap Ayisyen, nou pa vle pale pou nou pa pèdi amitye nou, pou nou pa pèdi kòmsi relasyon ke nou genyen. Oubyen nan atant on byen, on bagay kapab rive pou nou. Men kite m di nou ke sa ki konsène jodi an se Ayiti. Sa ki konsène jodi an se Kap Ayisyen. Mwen menm gen kouraj pou m di nou ke Kap Ayisyen sal, trè sal. Se pa sèlman Kap Ayisyen jodi an ann Ayiti ki pi sal. Jodi an si w ap pale de Pòtoprens, ou pa ka pale de Pòtoprens. Gen lòt komin tankou Kwadèboukè jodi an pa ba ou ka pale. Men mwen menm, kòm timoun bouk Kwadèboukè ki leve nan komin nan, k al lekòl anndan komin nan, k ap anndan a yon epòk, Kwadèboukè pa t gen fatra sa m tande gen la. Bon, jodi a nou kesyon gang k ap dirije, donk ki vin pèmèt ke, si nou vle ke komin nan vin nan eta ke li ye a, li izole, gon pakèt moun ki pa ka retounen. Men, anfèt, se mwen ki ka pale de sa, de komin Kwadèboukè. Men, sa k ap pase anndan Okap, moun ki pou revòlte kont sa, se nou menm ki moute kay nan komin nan, se nou menm k ap viv nan komin nan, nou menm ki fyè, ki sòti nan komin nan, ki sòti nan nò, nan depatman an, ki kapab pale de Kap Ayisyen nan eta sa a. M ka konprann, wi. M ka konprann gon bann kote nan peyi Dayiti, se Ayiti jodi an ki ajenou, se Ayiti jodi an ki pa bon, se Ayiti jodi an ki gon pakèt pwoblèm, se le peyi, se Leta ayisyen ki pa an pozisyon, ki pa an sante. Men kanmenm, men eta pwòpte on vil Kap Ayisyen pou on bann moun, swadizan dirijan, ki sa ke on majistra bezwen anplis pou ke li clean, si nou vle on komin? Se paske nèg la gen tanperaman sangwen, jan l ap viv lakay li, li kite komin nan konsa. Li osi senp. Paske, kòm dirijan, anpil Ayisyen gen dwa pa konprann sa m ap di an. Anpil nèg jodi an ki pran Ayiti, ki pote Ayiti sou do yo. Ann ap tann nou, wi. Ki swadizan premye minis, minis, direktè jeneral, prezidan peyi Dayiti, w ap moute gòj ou, w ap fè enteresan, w ap viv de li, w ap pran kòb ou pral sere nan lòt peyi, y ap arete nou, y ap imilye nou, jodi a nou nan, anpil nan nou y ap depòte. Men, ki m pa wè ki fyète ke w genyen, sa koz ke w kite Ayiti nan eta sa, se konsa w viv avèk madanm ou, avèk pitit ou lakay ou. Otomatikman, se konsa m konprann li. Anpil moun jodi an k ap pran lari byen bèl, byen pwòp, epi anndan chanm yo trè sal. Donk, m panse se yon gwo erè ke l ye. Si w kapab pwòp lè w nan lari, anndan kay ou sipoze pwòp. Paske kay ou, li fè pati kote ke w ap viv, kote ke w ap fonksyone. Anpil nan nou jodi a nou pran swen desann Kwabosal al fè kòb, epi nan aprèmidi nou moute n al dòmi nan chato nou, epi sant fatra a, sant pete an rete nan figi nou. Donk, m panse ke kesyon Anthony Joe an, li pa ta, li ta dwe pito yon moman ke anpil nan nou ka fè. Si Okay ka bèl, Okap ka bèl. Tande byen sa m di an. Si Okay ka bèl, si Fò Libète ka bèl, si Wanament ka bèl, poukisa Kap Ayisyen pa bèl? Se paske dirijan sa yo, sangwen tankou Patrick, a tout lòt majistra ki bò kote l lan, ebyen ki kite vil la nan eta sa, o pwofi de yo pou yo toujou majistra. Pou yo toujou majistra. Jodi a fò n pran kouraj nou an men gen moun jodi an, mwen garanti sa, si yo ta rive majistra o Kap Ayisyen, Kap Ayisyen pa ka nan eta sa. Li pa dwe nan nivo salte jodi a ke se bèt, se kochon, ebyen ki nan lari o Kap Ayisyen. Li pa nòmal. Kote fyète an? Se pa Kap Ayisyen sèlman. Men revòlt ke m wè sou entènèt lan, anpil moun k ap joure atis lan, kòm kwa ke misye pa t dwe di sa paske li pa lakay li. Men etranje a pa ipokrit. Etranje a pa ipokrit. Gen anpil etranje ki gen dwa, nou pa tande yo, men yo plenyen lè y ap retounen. M panse ke Anthony Joe te dwe plis entelijan, paske Ayisyen, jeneralman, sa te kapab yon verite ka ba l lanmò, paske verite an blese. E sa sèlman. M swete ke ekip Anie Alerte lan ede, si nou vle, ak pou sekirize, e si nou vle, atis lan, e pou ke misye retounen sen e sof. Sa enpòtan. E se yon pinga ke l ye a nenpòt moun ki ta panse de mal, dirijan sangwen, vagabon, paske nou panse ke se tout moun pou nou elimine, paske moun nan ap preche yon verite. Men verite an fòk li pale. Si l pa pale, pye bwa p ap ka di l. Kap Ayisyen sal, Kap Ayisyen pa pwòp, li kapab jwenn yon soulajman. Jodi a, mòd dirijan sa yo ke nou genyen, Patrick a tout rès akolit li yo, si nou pa kapab e pou nou kite vil Kap Ayisyen, kòm pitit vil lan, nou pa ka kite vil lan sal konsa. Sa montre m ke kote n ap dòmi, kote n ap manje, se nan eta l ye. Nou pa ka pran plezi nou konsa. Gon blokis yo di m sou boulva Kap Ayisyen. Se pa bagay ki te janm egziste. Ki pa t janm egziste oparavan. Kisa ki pèmèt ki fè l? Bò lanmè a, yo di m se fatra. Depi gen fatra, ap gen ralantisman, epi se blokis ke l ap bay. Se sa k bay blokis lan. Gen plis machin nan peyi an, gen plis moun ki vin pwopriyetè, ki vin gen machin, ebyen jodi an chak moun gon machin. Donk nou pa ka fè yon vil tankou yon ti koridò, se Kap Ayisyen. Kap Ayisyen pa merite sa. La fierté christophienne. Yon ti revòlt. E si mwen menm m te, si m te, si m te majistra Patrick, e jodi an, avan lendi m demisyone, m t ap di mèsi Kap Ayisyen. Paske ou gentan gen kòb de kounye a pou al viv aletranje, e fi a arete a, ki non dam sa rele ankò a? Rosemila. Rosemila, moun sa yo gen kòb. Moun sa yo gen kòb yo ka fè. Patrick a kiyès ki majistra? Gon lòt fanm tou wi. Yves Rose. Hein? Yves Rose. Yves Rose? Fanm nan eta sa? M pa konn wè fanm pa pwòp. E pa posib. M pa kwè sa. E pa posib pou ke ou premye majistra fanm, timoun Okap Ayisyen, nèspa? E pa timoun ki sot andeyò Kap Ayisyen, non. Timoun Kap Ayisyen. E sa yo di petèt. Se gen anpil nèg k ap di se nèg Okap yo ye, se andeyò Okap yo sòti. Yo di pou Septentrional fete nan eta sa, 77 an, pou Tropicana fete 62 zan nan eta sa, epi pou yon atis, jodi a, sa ap di la, olye pou mwen, de moun tankou Arly Larivière, de moun tankou Maestro Jean Hérard Richard, ki renmen Kap Ayisyen, otan ke yo renmen l, olye pou Richard ap trete peyi an de gang, m panse ke Maestro Richie te ka pran tan li, pou l ta di ke Kap Ayisyen, omwen fò nou fè yon jès avè l. Donk, m panse sa t ap trè enteresan. E selon anpil moun di m ke majistra rele majistra Yves Rose, se premye majistra. Dezyèm se Patrick. E donk, se pa posib. Majistra Yves Rose, donk, sa se salòp, sa se pa pwòp, sa se mank de responsabilite. Kap Ayisyen sal, li sal nan tout konpatiman n, nan tout kò l, nan tout kwen Kap Ayisyen ki pa t janm konsa, se sou nou menm egzakteman. Ebyen, Kap Ayisyen vin nan eta ke li a, donk Kap Ayisyen, mwen menm Dadou Diyosa, m pran responsabilite pou m di nou ke nou p ap ka kontinye nan 3 dènye mwa yo nou kite Kap Ayisyen nan eta ke li a. Fò nou pran responsabilite nou. Ke l majistra Yves Rose, ke l majistra Patrick, si nou pa kapab remèt demisyon nou, gen moun ki kapab, paske Kap Ayisyen pa kapab rete nan fen ane sa a, nan eta sitiyasyon sa a, nan mitan fatra ke l abite. Nou ka abite nan fatra nou.